Epi Guy Wewe m ap di w yon bagay. Ou se yon moun m gen anpil apresyasyon pou ou. M defann ou anpil sou entènèt sa. Anpil fwa moun lage nan dèyè w pou flay w ap fè, m konn kanpe m fè pòs pou ou m defann ou. Ou pa mande m pou m fè sa. Se paske m gen apresyasyon pou ou ki fè m fè l. M te nan radyo tou. Metye w ap fè a, m te konn fè l trè byen. M te konn egzèse metye m trè byen. M se yon animatris de radyo. M pa fè radyo ankò. E sa m pral di a m konnen w konnen l. Lè w gen yon envite nan emisyon w, nan show w, ki gen yon opinyon pèsonèl de yon atis, ou pa fè bas. Ou rete neutre. Lè w se animatè radyo, oubyen w se yon prezantatè, ou rete neutre nan opinyon pèsonèl. A la minute ke w ap fè bas, sa vle di w kore sa k ap di a. Ou tou montre kote w kanpe. Se sa fè anpil fwa, y ap trete animatè de ti visye, ti grangou.